Yeah, lemond, m salye nou. Lanmò 100 jou pa gen jou, brakiyèt pa pè vapè. Ban m di nou yon grenn bagay. Kankou polisye sa t rele Reginald la. E m rete kwè lapolis e sèvi e pwoteje. Men mwen m pa wè jan de lapolis sa yo ankò mwen menm. M pa wè lapolis k ap sèvi e pwoteje ankò. Ditou. Reginald sa mesye, se pran. Gen dwa ateri nan yon stasyon moto, li touye 3, 4 chofè moto, li mete moto yo sou yo, li boule yo. Li pa fè fanmi chofè moto sa yo mal? Èske li pa fè fanmi yo mal? Tou dènyèman te gen yon dam ki t ap pase nan bouk la, li pase sou dam lan. Li pase sou dam lan, èske li pa t fè l mal? Èske li pa t fè l mal? Hein? Kou jodi a la a, Kat la mare 14 nan bouda Reginald. Gen plen. Men tout moun sa yo li te konn ap tiye, pran moun, al tiye anba mòn kabrit. Tout misyon l konn ap fè yo, pat janm gen plen, radyo pat janm. A vle di pèp la son bòkè, pèp la son kaka, anben bandi se revolisyonè. Si pèp la son bòkè devan je lapolis, bandi menm, nou menm nou tounen revolisyonè. Nou met yon pakèt cha k ap fè biznis deyò a sou lari a. Se pa sa 40 machin, pa sa 50 machin, y ap ba yo 3, 4 mil dola, 2 mil dola. Sa k pase? Sa e biznis li rele, sa pa travay lapolis. Ou konprann? Mwen nou konnen lè m ap pale, m pale. M tande gon fi t rele, k ap pale kaka sou TT, k ap di o wi, o wi, lamò 100 jou sesi, lamò 100 jou sela, lamò 100 jou sela ba, met pye w atè. Met zago w atè. E a no jou di m, di m ki kote fanmi w rete. E w di m si w Etazini, bon m, bon m frekans lakay ou, m fout voye met dife lakay ou. Pandan w ap pale sesi, w ap pale sela, w ap pale sela ba. Pandan yon nèg ap fout fè krim, Reginald touye plis malere malerèz pase m wi. Tonnè boule m ansann. Pandan n ap vin pale kaka, yo touye yon polisye konsa, yo touye yon sesi. Reginald pa yon polisye, Reginald se yon gang li ye mesye. Pwomèt m ka di nou sa. Regi, nou mèt te bon m tout doulè Trejiste, m ap ba nou tout doulè Trejiste tou si e pou Reginald. What the fuck de Reginald? Reginald se yon fout vye nèg k ap simen latwoublay, touye, touye chofè moto, touye inosan. Reginald p ap kanpe ba kòb li pou e pa yon san l vèse non. Boule nèg a tout moto non mesye. Gad yon kaka. Adye konsa m tap prann. Antèn lanmò 100 jou yo, antèn lanmò 100 jou yo, chofè moto lele nou ka fout konnen yo. Nou ka konn kiyès ki antèn lanmò 100 jou yo. Moun sal konn fè antèn. To fout chita lap touye malere, malerèz, di antèn sesi, antèn sela, antèn sela ba. Nap vin ba moun chay pote. Anben, kou e kwa, kou e kwa pèp la. Li pa gen moun ki pou edel pot kwa. Men kou e kwa Reginald la. Li chaje moun ki pou edel pot kwa. Aben mwen m kanpe sèl sèl revolisyonè pou pèp la mwen menm. Mwen sa ka 100 siwo. Mwen sa ka 100 siwo. E mesye m di nou sa, jou nou kite mwen t pou yon cha, jou nou kite mwen t pou yon cha, tèt chaje. E m di nou sa mesye, yon lwa e kraze m. Ou wè depi nou plis pèsiste m ap ouvè prizon an. M ap ouvè prizon, m ap fout tout, m ap fout tout chimè deyò epi, epi n ap, n ap, n ap tande yon bagay. Sa nou bezwen an n ap wè l. Pèsiste m. E mesye, trè trè antre nou, èske gen espwa pou nou an Ayiti jodi a pou n wè yon 2023? Jan m wè bandi youn krache nan zòrèy lòt la a, tribò babò kout zam tout nannuit, tout jounen, mesye pa janm an pàn, mande ke èske se pa dènyè faz batay la, faz estèminatwa lan, pou estèmine nou nèt. Blan triye on bann vye moun a moralité douteuse, menm nan rèv moun sa pa ta sipoze chèf, an fonksyon de pase yo, trajektwa sosyal yo. Gen malveyan ladan yo, ou wè se yo blan an voye ban nou pou vin dirije nou. Ou deja wè tout sa antre nan filozofi pou estèmine nou kòm pèp. E si nou gran timoun, n a konprann. Epi sa k pi rèd la ankò, n ap kriye nan pye yo, kòmsi se yo ki pral ba nou solisyon. Poutan yo an misyon yo menm. Se vini yo vin detripe nou, yo vin demantibile nou, yo vin demoli nou, epi nou menm, menm, menm tout jounen n ap kriye pou nou mande jistis, ban nou ti jistis, ban nou ti sekirite. Lè konsa, yo ri nou. Non se pa bagay pa nou yo vin fè. Yo pa ayisyen yo menm. E nou k panse yo ayisyen. Donk, devan kafou sa a, mwen m ap redi nou sa ankò, pèp ayisyen, si nou pa vle yo estèmine nou pa pil e pa makòt, e nou pou chanje fizi nou depòl. Ti mesye k ap fè yo, se bèt yo bèt konsa. Yo pa konn ki kote pou y al pran, yo pa konn ki moun pou y al si yo bezwen kòb. Yo pa konnen gen de moun, de twa grenn moun la, de twa fanmi, depi nan fin kap, yo pa gen pann kòb ditou Guerrier. Alò, se mwen menm ki gen 27 an ap fè bèk fè nan Radyo Karayib, de tou linèt nan bouda pantalon mwen, se fil ak zegwi m ap achte pou m tounen, pou m bay Robinson pyese mwen. Alò, se mwen yo kidnape. Alò, e bèt yo bèt konsa. Yo pa konnen gen yon sèl kote nik fè yon kout tèt la, nik pran de moun epi afè kidnapin yo mèt fè nenpòt 3, 4 mwa y ap bwè kòb yo, yo gen kòb. Alò nou pa konprann jwèt la? Se pa fòt yo. Se nan faz e pou estèmine nou an. Se misyon sa yo ba li. Yo ba yo. Delano Franklin Roosevelt disait, il faut soulever constamment les va-nu-pieds contre les gens à chaussures et mettre les gens à chaussures en état de discorde entre eux. C'est la seule façon pour nous, nous ça a symbolisé les États-Unis, d'avoir une prédominance continue sur ce pays de nègres qui a conquis son indépendance par les armes. Ce qui représente un très mauvais exemple pour les 26 millions noirs d'Amérique. Se sa, se sa n ap peye jodi a. Malerezman, nou se yon bann zonbi pann mannan, nou pa konprann sa. Mwen menm, lanmò enspektè polis Reginald Lalo, li devaste m. Men lè m gade imaj pitit li yo, Mizuel lage imaj kote l ap jwe ak pitit li yo pou mwen, kòm père de famille, lè m fin gade imaj sa yè swa, mwen ankò devaste. Mwen devaste davantaj. Sa vle di imaj sa montre w on amoni Guerrier PRR familial. Kòman enspektè lan avèk fanmi l te gon pafèt koneksyon. E lè w gade imaj sa kòm père de famille ki gen sansibilite parantal, ki renmen pitit ou, mande ki kesyon, kisa, èske l pa sipoze endinye w? Li dwe endinye w kòm senp sitwayen, vwa pou ta sou tèt enspektè sa kòm o kad nan lapolis nasyonal pou wè imaj sa pa ta endinye w. Omwen maten an, malgre tout repwòch nou te gen pou kont li, nou ka bay yon kout klòch avèk Michel-Ange Déa. Apa de Anel Joseph ki te yon tou pwisan, konprann, ap fè moun pè l, Michel-Ange Gédéon. Gade, gade, gade mesye, gade, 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 gade yon seri de bèl pitit. E mesye, trè trè antre nou. M konnen e zen n ap tann nan jounal la. Bon, jounal sa pa, e pa jounal zen. Zen yo nou jwenn yo sou rezo sosyal, gon bann jounalis ki fèk parèt la e k ap ban nou zen. E ki ban nou des titres incitatifs, epi lè n al nan pwofondè vre pa gen okenn reyalite nan sa yo te ban nou, e views yo yo bezwen fè. E moun zen nou ye. Bon. Mwen ret kay la yon moun. Ret kay la m tap di nou.